2 Timote chapitre 3. Mete sa byen nan tèt ou, nan dènye jou yo, tan an pral difisil anpil. Moun pral fè rayisab, y ap renmen lajan, y ap fè grandizè, lògèy ap vire tèt yo, y ap pale Bondye mal, y ap dezobeyi papa ak manman yo, y ap engra, y ap san okenn respè pou bagay Bondye. Kè yo ap di, y ap san pitye, y ap pale moun mal, y ap fè gwo kòlè, y ap brital, yo p ap vle wè sa ki byen menm, y a mòde an trèt, y a fè kòlè fasil, lògèy va gonfle lestomak yo, y ap pito plezi pase sèvis Bondye, y ap fè tankou y ap sèvi Bondye, men yo pa kwè nan pouvwa Bondye a toutbon vre. Pa mele ak moun konsa menm. Gen ladan yo k ap antre lakay moun pou pran tèt medam ki fèb yo, ki gen konsyans yo chaje anba peche epi k ap kite tout kalite move lanvi mennen lavi yo. Medam sa yo toujou ap chache konnen, men yo pa janm ka rive konnen verite a. Menm jan ou te wè Janès ak Janbrès t ap fè Moyiz opozisyon an, konsa tou, moun sa yo ap fè verite a opozisyon. Se yon bann moun ki gen lespri yo deraye. Bondye voye yo jete paske yo pa gen konfyans toutbon nan li. Men, yo p ap rive lwen, paske tout moun pral rekonèt jan yo pèdi tèt yo, menm jan sa te rive pou Janès ak Janbrès. Men ou menm, ou te swiv mwen pye pou pye nan tout bagay, nan verite mwen montre moun yo, nan jan mwen mennen lavi mwen, nan lide m mete nan tèt mwen, nan konfyans mwen gen nan Bondye, nan pasyans mwen, nan renmen mwen gen nan kè m, nan jan mwen kenbe fèm nan pèsekisyon mwen ak nan soufrans mwen. Ou konnen tout sa ki te rive m Antyòch, Ikonyòm ak Lis. Ki kalite pèsekisyon mwen te sipòte! Men, Bondye te delivre m anba yo tout. Tout moun ki vle viv nan sèvis Bondye ansanm ak Jezikri gen pou soufri pèsekisyon. Men, mechan k ap fè bagay pou twonpe moun yo pral pi lwen toujou nan mechanste yo. Yo toujou ap twonpe moun. Y ap kite moun twonpe pwòp tèt yo tou. Kanta ou menm, se pou w kenbe fèm sa yo te montre w la, sa ou te resevwa ak fèm konviksyon, paske ou konnen nan men ki moun ou te aprann yo. Depi ou te toupiti, ou konnen sa ki nan liv Bondye a. Se liv sa a k ap ba ou bon konprann, bon konprann ki fè moun rive delivre gremèsi konfyans yo gen nan Jezikri. Tout sa ki ekri nan liv la, se nan Lespri Bondye a yo sòti. Y ap sèvi pou montre moun verite a, pou konbat moun ki nan lerè, pou korije moun k ap fè fot, pou montre yo kijan pou yo viv byen devan Bondye. Konsa, yon moun k ap sèvi Bondye, li tou pare. Li gen tout sa li bezwen pou l fè tout sa ki byen.